li kounya, men nou gen mari nou la, n ap swete l happy birthday. Li se te 9 janvye. Se te 9 janvye. But jodi a konbyen? Jodi a, ki dat jodi a? Jodi a 15. E te 9 janvye ki te fèt la, but se jodi a nou fè li lè tout moun la. But malerezman se mezi nou 3 ki nan videyo a, lòt timoun yo, yo pa vle parèt nan videyo a. Se sa k fè nou pa gen tout fanmi an sou tab la, se mezi Christian ki vle parèt, lòt yo pa vle parèt, but that's okay. E nou vle bay opòtinite avèk frè Casimir pou li salye nou. Nou pase kòn nan avè w. Bon, premyèman, m ap pwofite opòtinite a pou mwen salye tout moun ki gen opòtinite vrèman gade videyo sa. Paske se pou la premyè fwa ke m ap patisipe nan kind of activities my wife been doing on YouTube or so on. Mwen ankouraje li. I think she's doing a wonderful job. Keep up doing the good work. Thank you. Thank you, Lord. And kisa m ta vle di ankò? E mwen pwofite opòtinite a pou mwen remèsye nou tout ki gen chans e ankouraje l tou. Mwen e konseye nou paske she's a good cooker. E nou ka wè avèk zye nou e tout videyo ke li poste sou Facebook, ou ka wè tip de manje yo. Nou ka wè nou tou, nou ka wè nou ki manje byen. Konprann ke nou ekstrèmman kontan ke Bondye vrèman te fè chwa a nou menm, te ba nou yon madanm e de se jan, nou apresye li epi nou onore l de tou e de ryen. Nou pwofite opòtinite a, yon fwa ankò pou nou remèsye nou tout ki gen chans, yon fwa ankò, e patisipe avèk nou menm, kote ke nou pral selebre ansanm, e di ke nou fyè di fèt ke li chwazi jodi a pou li pataje e sa nou pral manje ansanm. Malerezman, nou pa ka envite tout moun akoz de kowona kòm nou deja konnen. E nou gen dot fanmi ayè ki pa gen opòtinite pou yo la. Men de tout fason ke a mon humble avis, n ap pwofite opòtinite a pou nou share avèk tout moun e birthday dine sa. So, yon fwa ankò, thank you so much for doing this. So, You're welcome. I love you so much. I love you too. Thank you. M pa ka Thank you guys. M pa kwè m te ka mande Bondye yon pi bon. Watch. Mezanmi, nou ta. Ah! Oh my God. I didn't expect that. Mwen m ap bwè ti limonad mwen. Whew. That's tough. That's Mwen bwè bagay la very twò tough. vit. Ebyen nou di mèsi a ou menm. Let's pray. Heavenly Father, we thank you for the opportunity that you're giving us to share what we are going to eat. We praise your name because at the same time, we able to eat, but we know there are many, many, many people who don't have that opportunity to have even one meal a day. For us, you bless us to eat anything that we can eat, anything that come to our mind, and then to eat. We praise you for all you have done in our lives. We ask you to bless the hands who prepare, you know, this wonderful meal, wonderful dinner, especially for me. I ask you to take the first bite in this dinner tonight. We praise you in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. So now, nou ka manje kounye a. Sa on, Ebyen, nou pral manje kounye a. Ti bon peze, vrèman bon. Nou di mèsi a ou menm ki te ansanm avè nou Very good. pandan tout pwosès la. Nou kontan Pikliz. E nou apresye. Nou di mèsi a ou ankò. Nou gen depase, nou gen 400 something subscribers. Nou apresye w, nou renmen w. Very good. Very good. Yeah. An vre, yon bon pwason sa ye. At least si nou pa konn fè manje, medam yo, ki nan YouTube, e pa fòt madanm mwen. Sa kapab pou nou pa gen pwoblèm avèk mari nou. Nou wè ke fò konn fè manje pou konsève mari w. Paske si w pa konn fè manje, e pa fòt sè Kalin. Pa vre sè Kalin? Amen. E pa fòt Bondye, e pa fòt mwen. E pa fòt Bondye ki ban m entèlijans lan, e pa fòt mwen. Pa vre Chris? Mezanmi nou wè ti pikliz zonyon an, si w pako fè l, fè l. Wè jan l bon, frè Casimir mwen pikliz li renmen konsa. Very good. Go there, I wash your hands. On bon ti cucumber. Cucumber, yes. Say, go there, I wash. Frè Casimir, nou manje anpil salad. Nou toujou ankouraje yo manje fèy, manje salad. Bagay sa yo bon pou sante w. Sa ap kenbe w jèn toutan. Nou wè jan l fre? Si nou ta mande m laj li, m ap di l gen 18 an. Nou wè jan l fre? Manje sa yo. Bon ti manje sa yo, y ap kenbe w jèn, kenbe w fre. Lè yon moun wè w, menm lè w di l laj ou, fò l sezi. Gon subscriber w ap kontan wè frè Casimir jodi a. E fèt li, m kite l enjoy li avè nou. Sa nou panse? Nou renmen ti bannann fri a? At least, m konnen gen anpil nèg ki va fè jalouzi, but se pa fòt mwen. Si madanm ou pa teke w, se pa fòt se kale. Konprann? Kontinye view tout videyo yo. E subscribe. Konprann? Paske gen anpil bagay k ap vini. On your way. Very good. You know it? Frè Casimir fèt ou menm ap gade kap. Se ou menm ap gade kap. No. Se ou menm ap gade kap. Men m bliye si m gen manje tou wi. Oh, ouais. On ti tomat. Ou konn ki moun m ap sonje la m ap ri se Yannick. Tèlman l komik nan emisyon lekòl lanmou. Se moun ki renmen bay blag se Yannick. M sonje w se Yannick. Bannann sa pou ou menm. M ap manje bout bannann sa. Bon. Pwason an la. Gade pwason an la. Kote m ta kòmanse pwason an la? Nan ke l. Whatever kote ou kòmanse li bon. Ou wè, leti sa mwen bezwen. Pwason an byen tranpe. Mwen bezwen fouchèt pou manje l. Konsa ou manje l, kenbe l ou manje. Very good. Bon. Espesyal. It's a dinner night. Nou konnen ke nou gon bon fi ki ka fè prezantasyon sa yo. Bon manje sa yo. An manje pikliz sa yo. E fritay nou pa bezwen fouchèt pou manje fritay. Alright. Fritay sa mwen manje nou. Very good, Chris. Yeah. Yon ti zonyon fri. Kè nou manje? Nou wè jan m wè kote sè Kaline ap manje, nou resi wè kote m ap manje. Bon. M konn goute. Nou wè frè Kazimi jan bouch li bon? Pou la premyè fwa, nou. Premye fwa nan YouTube. Nou wè frè Kazimi nan videyo sè Kaline yo. Se yon special occasion. Ok? So, Frè Casimir, lè m fè videyo, gen anpil subscriber ki di, jan m retire bèl plat manje sa yo pou frè Casimir. E pou frè Casimir m toujou ye vre. Raman konn pou, si lè m fè videyo frè Casimir nan travay. M bay moun ki filme m nan, kameraman nan, men kamerawomen nan gen dwa manje l, men le pli souvan e pou li menm si l la. Pwason sa gou. Pwason sa vrèman gou. Ou pa di yo ki pwason li ye, pwason woz. Oh yeah. Figi l pa sanble l woz non. Figi pwason. Figi pwason genlè ti Jocelyne. Pandan fè sa li ye a, l ap w ap ba l baton. Dakò. Nou renmen nou. E subscribers yo. E kontinye. I love you all. Subscribe. Ou an li pa li fasil. Paske Wow. Piman. Piman fò anpil. Gon moun ki di m dwe met anpil piman nan manje, si m manje anpil piman, m di manje w, m di rès manje w, m pa ka manje l tèlman l pike. Men moun ki manje piman. Ban mwen ankò. W ap goute nan sa, m konnen w pa renmen sa. Yon ti bagay di ankò. Bagay di a fini. Ok. Malerezman nou pa gen bab. Nou konn gen bab ankò. Nou pa gen bab ankò, but at least. Bagay di a se marasa avèk bab ankò. Oh, se pa fòt nou. Mezanmi, si w poko wè videyo ji sitwon sa, gen pitit gason m ki sot goute l la, li di, ah, sa se yon ji sitwon m fè wi. Li konnen lè ji sitwon m fè. Donk se ou fè l? Ji sitwon nan sitwon an, m t ap fè videyo lòt jou a, nan sitwon nou an. Ou ta banm goute w. Men m pa konn vwè kazi, m pa konn si w t ap bwè sa, m konnen w avè bagay byè ou, m pa t konnen. Sitwon m te fè videyo a, sitwon m keyi a, se li menm. Ou sa e dekorasyon. Waw! Sa se vrè. Vrè ji sitwon. Vrè ji sitwon a l'haïtienne. Konprann mwen. Mwen fè yon videyo. Si w poko wè videyo a, n ap poste l. Nou fè videyo kote nou fè ji sitwon. Bon. Plante sitwon nan po. Paske kote m ye a, e nan po. Nou pa wè dèyè m nan la? Tout plant mwen yo pou deyò, se la m mete yo. Lè fredi w mete yo anndan. Nou reyèlman felisite Sè Carline pou devouman li, devosyon li. E se yon moun ki gen anpil pasyans, detèminasyon e nan sa ke l ap fè. Sa fè Bondye ap toujou beni li nan kèlkeswa sa li antreprann. Nou ekstrèmman kontan. Watch this again. Ah! Piman dous. Oh man! That's crazy, guys. Watch this, watch this. Pi gwo sous sou moun yo la, non? Li pa pral sòti. Bon, m gade ti byè sa mwen. Ouvri l mwen, ouvri l mwen. Oh, non, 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 gade. Oh, wow, wow, wow. Wow, kote vè yo? Pran vè, pran vè, pran vè. Non, la pou moun. Bon, m al pran vè. Ah! That's crazy, guys. M swe pa fòs. Ok? Yeah. Oh, yeah. That's enough. Sa bon? Wow, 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 wow. Gen anpil moun ki pa konn sa ki rele pwason, men bon pwason fri. Ok? Sa se bon pwason fri. Pwason an tranpe. Jiska plis pase 24 è de tan. Depi yè apremidi. Sizone. Epi kounye a la. Baton. Wè. An nou gade. Ki ti diven sa ye la? Ou konnen bagay dous, m pa bwè bagay pike. Mezanmi m pa bwè bagay pike sa yo non wè sot bwè. Men ti bagay dous mwen bwè. Sa va fè m plezi. Gade pwason an la. Pwason an di manje. Very good. Very good. Voilà. Ou vle pikliz toujou? Very good. Ou vle pikliz toujou? I'm okay. How's this? Manje anpil salad. Ou konprann? Ou konprann? Ap manje bon manje la. Like this. Pwason an bon. Atis la. Nou fin manje la, byen manje. Nou manje vant deboutonnen. Etazini pa bon ankò non. Se sa, nèt ale. Konprann? Pa bon ankò. Nou kontan la. Ap bwè ti diven sa. Ah. Yeah. Èske nou pa kontan? Paske nou. Bon. Bon, tèt pwason an la. Sa k bon nan tèt pwason yo. Ou wè li tèt pwason an? Gen anpil gason ki pa konn sa k rele je pwason. Je pwason yo gen yon vitamin C ladan. Men tande mesye yo. Depi se gason ki manje je pwason yo, ou ka bay yon bon randman. Ok? Alright? Je yo, manje tout, tout, tout de je yo, ok? Ou pete de je pwason an, wi. At least ke Menm zo pwason an ka kraze. Moun yo kontan wè frè Kazimi ki enjoy manje a. Bon. At least. On piman dous. Ah, ou mèt frape piman dous yo paske m pa tèlman. Frè Kazimi pa renmen piman dous. M pa renmen piman dous. Men non. M ba w ti rès tèt la. Mèsi. Pou gade bon zo a la. Mesye, m gentan fin manje pwason an mezanmi. Nan jwèt konsa ou prèske fini wi. M dwe pran poul men m konnen m pa tap manje l. E pa moun ki renmen poul, e pwason, kabrit, e bagay sa yo renmen. Bon. Si nou pa. Ban m lòt piman an, ou pap manje l. Kote piman an? Wi, piman dous la. La? Bon. On jan nou ka manje piman yo, mezanmi. Ou gen dwa pran ti piman dous, mete l nan ti leti, ou mete yon ti pwason, oubyen yon ti vyann. Ti vè sa yo, m pa kwè m pral manje yo non. Kounye a, ou pase l nan sòs piman, piman, e pa ti bon non. Paske m pa kabrit, m pa pral manje twòp fèy. Ou konprann? Ay, fè atansyon. Nou pa kabrit, nou pa manje twòp fèy, mezanmi. Li manje vejetab, bon, li pa menm jan mwen manje plis vejetab ke tout. Twòp fèy, nou ka rele bèè. Epi mwen m ap goumen avè yo, yo manje l wi, yo pa anpil. Bèè. Lè m fè salad la, epi fò salad la mwen k manje l. Kote nou. Fòk mwen la pou yo manje l. Nou trè kontan. Mwen vlope nou pase l nan sòs piman. Opòtinite a. Please, finish to eat. Pou la premyè fwa frè Kazimi vini. Bon, m swete ke gen anpil moun ki pral kontan. Menm li di fou la. Kontan videyo a. Gen anpil moun k ap kontan wè w. E, paske se Carline uploaded plizyè videyo. Gen moun k ap poze tèt yo kesyon, asavwa, manje sa yo la k ap fèt yo, ki moun ki pral manje yo? Èske yo bon? Montre a se youn, èske rezilta a? Bon, avèk sètitid, m kapab di nou ke manje yo bon. Pa gen sòti de la. Nou kontan e nou manje byen. Ou kapab wè ke that's very good. Gou pwason an dwèt jis kounya. Yeah, jiska prezan. E se epis yo. The seasoning. The seasoning is very, very hefty and very good. Si w poko wè kote m netwaye pwason tranpe, al gade videyo Black Bass la. Bon bagay. Good job, man. Men Christian avè m, men nou manje salad isi a. This man, this boy is. Li renmen manje salad anpil. E mwen avè l. Apre sa, lòt yo, frè Kazimi, lòt timoun yo manje l, men mwen, moun ki vrèman manje fèy salad, se mwen ak Christian. Fwi salad, e kote m li pran sa? Bon, at least ke nou swe la seryezman. Frè Kazimi, m pa swe non, mwen m tou swe. E mwen ti, se ti limonad mwen bwè. Gade, at least, nou ka fè. E ou pa gen Bacardi atè. Nou ka fè yon ti show, wi. Sa w di, Kellen? Yon ti family show. Ban mwen, ban mwen, ban mwen sa. Ah, limonad lakay, wi. M kite sa se vrè limonad lakay la, ok? Bon sitwon, sitwon nan pye sitwon nan, nou gen nan po a. Fè Kellen montre, Kellen montre. Non, pa, fè Kazimi, nou gen vide, li pa gen, m gentan keyi yo avè m sot fè ji a, pa gen ankò. Sa se sitwon sa. Men videyo a tou soti avan yè m t ap fè a. Se yon sitwon ke nou pwodui menm. Sitwon lakay nou. Ke nou fè. Konprann? Nou ka fè yon show familyal, Kellen, sa. Konprann? Tout fanmi an reyini. Konprann? Sa nou kapab di chak yon lè nan weekend, nou fè yon show pou nou detèmine kòman n ap viv, kòman nou manje ansanm, kòman Bondye beni nou. Men n ap priye sou sa. Nan. Depi n ap priye sou sa, sa ka byen vini a lavni. Everything we decided, you know, to be doing, you know, God takes control of it. Okay? So anyway, what I have to say, thank you so much. No. I can't say, I can't say they put a little bit in here. Okay. That's not a cameraman. That's a camera woman. Woman. We love her so much. She's very smart. Love y'all too. Smart. Alright, nou fin manje kounya. Frè Kazimi m ba l tout tan l jodi a pou pale avè nou, nou pral fèmen. So, that's a lemonade. Homemade lemonade. Homemade. Okay? So if you decided not to have a gathering and birthday party or whatever you wanna have, weddings, why don't you book me to my wife? Yep, by the way. She's a wonderful cooker. She's an amazing woman. You know, she takes her time to do everything right. You will be pleased to have her as somebody, you know, who can take care, you know, everything, and then make you proud of everything. So once again, we love all of you. First of all, love my wife. I love you too. Thank you so much. Thank Watch you this so again. much. Thank you so much. Si ou menm ou ta bezwen, ou gon fèt w ap fè, ou ta bezwen Sè Kaline ta vini ede ou, te pou fè nou konnen davans, ou konnen, tan nou vrèman limite, nou nan travay, nou gen mari, nou gen pitit, nou gen fanmi, nou gen jaden, e nou gen ministè nou, nou gen anpil nan men nou, men depi nou gentan konn sa davans, nou ka mete w nan pwogram nou. Chesty, come. Come on. Come on, come over. Nou ka mete w nan pwogram nou. Come on. Nou ka mete w nan pwogram nou. Come on. Jess. Chesty, come. Nou gen pitit fi nou ki gon ti, yon ti chyen ki vin la, li fè de twa jou avè nou. Se li menm l ap rele la. Let me show. Li pa pou nou, non. Ah, ouais. Se pitit pou pitit nou, li vin fè de twa jou avè nou. That's my baby right here. Pa di baby, ou fè ka di li pa pou ou. Ok. Se di e pitit pitit. Ah, ouais. De twa jou, li pa pou ou. Li pa pou ou, mezanmi. Kounye a. She gotta be. Depi ou gentan di nou sa davans bonè, n ap fè. You gonna love her. That's her name is Chesney. Chesney, look at people. Look at the camera. Watch your camera, man. Watch your camera again. Go, look at it. Happy birthday again. Okay. Thank you. Love you. Thank you for everything. Thank you. All right, guys. Bye. Just fè nou konn sa davans. Yeah. Depi nou konn sa davans, n ap mete nan pwogram nan. Good, good. Ebyen nou di mèsi a ou menm, e nou di mèsi a frè Kazim ki te avè nou jodi a. Nou santi nou kontan paske Bondye fè l gras li yon lòt ane ankò. Ke Bondye beni w, ke l kache w, ke l kontinye fè wout avè w, ke l ba w plis fòs, plis kouraj pou kontinye mennen fanmi an. E ke ou vin pi jèn chak jou. Yeah, wi, wi. E nou di mèsi a ou menm. Nou di mèsi a ou menm ankò. Pa bliye like and subscribe and kite yon ti kòmantè pou nou. Share l avèk yon fanmi, yon zanmi. E rete a la paix de Dieu. Bondye beni nou tout. San Jezi kouvri nou. Peace.